Bonjou, bonswa lemond, bonswa entènèt. Kòman nou ye? Kòman nou pase jou yo? Jodi a se yon reyèl plezi pou mwen, pou mwen pase vizite nou, pou m pase wè nou, pou m pase fè yon ti pale ansanm avèk nou. E pou m salye pèp Bondye a, pou m pote yon mo ankourajman pou nou jodi a, pou m vin di nou pa dekouraje, paske nan tristès ke ou ye a, nan tribilasyon ke ou ye a, nan dezolasyon ke ou ye a, Bondye konnen w la. Bondye konnen w nan yon dezè. Bondye konnen w nan yon vale. Pa koute sa moun ap di de ou. Pa koute sa pwochen ap di de ou. Pa koute sa yon frè, sè, kouzen, kouzin, nyès, neve ap di de ou. Pa koute sa kòlèg ou an, sa èdmi an di de ou. Paske nan moman Bondye pral pase ansanm avè w la, yo gen pou l sezi. Bondye voye fè m konnen w, Bondye voye pa vwa mwen menm, pa chanèl YouTube mwen an ki se Sèvitè Bondye a Noël Alcé. Bondye voye pou m di w li renmen w, li apresye w. Bondye voye di pou m di w l ap rele w. Bondye voye di pou m di w l ap rele w, li renmen w, li renmen w. Pafwa ou ka santi w sèl, ou ka santi w nan yon chemen ou vle dekouraje, ou pa konn pèsòn pou w rele. Moman yo difisil, moman yo nwa. Malgre ou rele frè ki kapab pote w sekou, li pa reponn. Ou rele yon manman ki kapab pote w sekou, li pa reponn. Rele yon frè, yon avoka, yon bon kouzen ki nan yon peyi aletranje ou panse ki kapab reponn, ki te kapab reponn avèk pwoblèm w ap travèse a, sikonstans, gwo van sa ke ou gen devan w lan. Ou panse l te kapab pote l yon sekou, men li pa reponn ou. Al final, w ap poze tèt ou kesyon, ou mande kisa pou fè nan lavi sa. Se dlo k ap koule nan zye w lajounen kòm lannwit. Dlo ki nan zye w yo benye, dlo ki nan zye w, alelouya, mouye tout zòrye kote w kouche a. Ou pa gen pèsòn pou rele. Tèlman w ap kalkile, tèlman tristès la vle pote w ale, tèlman ou santi w pou kò ou vle pran lari. Men nan sikonstans sa, nan moman sa, Kris voye di w li renmen w, li apresye w, l ap rele w. Si fanm nan ki te gen konbyen moun sou wout li, Jezi Kris te prè pou l rele l, pou l te asèpte l vini lakay li. Si apot Pòl, ki te pèsekitè de lalwa, ki t ap pèsekite moun ki t ap sèvi Bondye, ki te yon wa, li panse ke Bondye pa t kapab gen yon apèl, pa t kapab fè yon apèl pou li menm ki t ap pèsekite pèp Bondye a, Dye te fè apèl ansanm avè l. Si Jòb nan tribilasyon ke Jòb te ye a, malgre Jòb te gen anpil byen, anpil lajan sou latè, men yo pa t sifi l anyen. Kote w wè Jòb se yon sèvitè ki te gen lafwa l ye, malgre dyab la fin atake tout sa l genyen an. Madanm nan di Jòb, poukisa w pa abandone vye Bondye sa w ap sèvi a? Poukisa w pa kite Bondye sa? Jòb te gen lafwa pou l di l, Bondye bay, Bondye pran, ke non l beni. Se nan menm sikonstans sa mwen vin di w, petèt, swa yon zannimo, swa yon frè, swa yon pitit, swa yon madanm, swa yon pwòch fanmi ou gen ki tonbe, ki ale, pa doute, pa di se ènmi an ki touye l, pa di se yon frè ki touye l, pa di se yon moun ou te gen yon ti pale nan bouch ansanm, kont ansanm avè l ki touye l. Se pou di, Bondye, Bondye bay, Bondye pran, ke non Bondye beni. Tout sa k fèt se volonte, bon, se volonte Bondye. Bondye voye di m li pou m di w ke l renmen w, li apresye w. Ou pa bezwen pè, malgre nan tribilasyon ke w ye, nan dezolasyon ke w ye a. Petèt se yon pwoblèm ke w ap rankontre, ou pa ka bay timoun yo manje, ou pa ka soti pou w al travay. Sitiyasyon lavi a fè sa w pou pa t fè. Kris di, pa dekouraje sou wout la, li la sou chemen an, l ap frape pòt kè w, li tou prè pou l resevwa w. Nan kenenpòt eta ou te ye a. Ou te mèt ap limen chandèl la, ou te mèt ap limen balèn nan, ou te mèt te sot kay gangan kounye a, ou te mèt te sot touye yon moun kounye a, ou te mèt te sot fè adiltè a kounye a. Lòm nan li menm an li menm, li kapab wè lè ou peche, men li pa konnen ki lè ou mande Kris padon, ki lè Kris padone ou. Kris voye pou m di ou ke l renmen ou, li apresye ou, li renmen ou, li apresye ou e l ap rele ou, li vle pou fè apèl ansanm avè l. Li vle pou fè lapè ansanm avè l. Se lè sa li pral montre w sou direksyon, sou ki bò chemen ou ye a. Ou pral jwenn lapè, yon lapè ki pou tout tan. Ou pral jwenn dlo ki bay lavi a, dlo ke ou pap janm swaf ankò a. Tristès yo pral fini pou ou, tribilasyon yo pral fini pou ou. Mwen menm, mwen te nan yon moman difisil, mwen pa t gen pèsòn pou m rele. Nan yon sitiyasyon ke m pa panse m te gen pèsòn pou m rele. M pa gen pèsòn pou m rele nan moman difisil yo, senpleman mwen desann mwen sou jenou, mwen rele Bondye, Bondye tande m. Se konsa mwen menm m ap di w fè Bondye konfyans, Kris kapab soulaje w. Kris kapab tande priyè w yo, remèt kè w, remèt tout ou menm, remèt tout ou menm ansanm avèk Jezi, ansanm avèk Bondye l ap tande w. Li tou prè pou l resevwa w, li tou prè pou l padone w, li tou prè pou l koute w, li tou prè pou l tande w nan tribilasyon, nan pwoblèm yo. Fè Bondye konfyans, fè Bondye konfyans, pa dekouraje. Pafwa, ou kapab wè yon tanpèt ki sou wout ou. Ou kapab wè yon gwo dlo k ap pase sou lavi w. Nan vale ke ou ye a, nan vale ke ou ye a, nan dezè ke ou ye a. Bondye vle pou travèse vale a avan. Bondye vle pou travèse dezè a, ke nan dezè ke ou ye a. Fò travèse dezè a. Pa fòse al travèse dezè a pou tèt pa w. Se te ou menm ki di wi, ou pral travèse dezè a. Ou pral travèse vale sa. Vale sa ki devan w lan. Vale sa ki devan w lan. Tristès sa ki devan w lan. Dezolasyon sa ki devan w lan. Ou p ap kapab. Ou p ap kapab. Kris vle pou travèse dezè a premyèman, apre sa pou l kapab konsole w. Pafwa ou di sa k ap pase w konsa. Pafwa ou di se lanati, se lavi a ki pa vle wè w, men ou pa kapab pou tèt ou. Se sèl Bondye ki kapab chanje w, ki kapab fè w travèse tribilasyon, pwoblèm sa ke w gen sou wout ou a. Fè Bondye konfyans, Kris renmen w, Kris apresye w. Pafwa w ap rele, ou gon dlo nan je w, ou menm ki nan prizon, ou menm ki nan prizon, ou menm yo fè manti sou ou, ou menm yo vann ou lakay dyab, ou menm fanmi imilye w, fanmi di w pa p anyen, yo di w p ap janm anyen nan lavi w, yon sèl bagay, fè Bondye konfyans, fè Bondye konfyans, Kris ap rele w, Kris ap rele w, Bondye di pou m di w li renmen w. Li renmen w, l ap rele w vin jwenn li. Li gen konpasyans, li gen lanmou, li gen mizèrikòd pou ou. San l te imole, san l te krisifye sou lebwa di kalvè a, l ap frape pòt lakay ou kounye a. Kounye a menm, kounye a menm, kounye a menm, kounye a menm, alelouya, l ap frape pòt lakay ou. L ap frape pòt kè w, l ap frape pòt kè w. Alò, nou nan dènye moman, nou nan dènye tan. Nan peyi kote nou ye, egzanp Chili, nou pral rive sou 2 zan. Se pa 2 zan, nou pral gen 1 an epi ke pòt tanp yo fèmen. E pèsòn moun pa antre nan tanp pou yo bay Bondye glwa, lonè ke li sèl merite. Tout moun chita lakay yo. Yon pastè pa ka voye zye sou ou. Yon predikatè pa ka voye zye sou ou. Yon òm de Dye, yon evanjelis, yon prezidan gwoup, yon dam marye, yon mesye marye pa ka voye zye sou ou. Yon sèl bagay m ap fè w konnen. Pa panse sa w ap fè a, mwen menm ke m pa ka wè w, pastè legliz la pa ka wè w, manm legliz la pa ka wè w. Men zye Bondye ap kapab wè w kote w ye. Ou te mèt anba lanmè, ou te mèt kache anba lanmè, ou te mèt kache anba gwo wòch la. Yon sèl moun k ap kòmande, k gen kontwòl tout bagay, se sèl Jezi de Nazarèt. Mwen menm mwen p ap wè w, kote w ap limen balèn lakay ougan, kote w pral fè sa ki pa bon an, sa w konnen Bondye pa renmen, Bondye pa vle w fè a, ou konnen w pastè, ou konnen w predikatè, ou konnen w se manm legliz, ou konnen w se mesye marye, ou konnen w se dam marye, ou konnen sa ki pa fè Bondye plezi a w ap fè a, lajounen an, kounye a menm, zye Bondye wè sa w ap fè a. Repanti, Kris voye di pou m di w repanti. Repanti, vin jwenn li. Tounen konfese peche w yo ansanm avè l, li tou prèt pou l kondane w. Kris ap rele w. Kris ap rele w frè m. Kris ap rele w sè m nan dezè a, nan vale ke ou ye a. Nan moman difisil ke ou ye a, nan tristès ke ou ye a, nan dlo nan zye ke ou genyen, Kris ap rele. Gon chante ki di w, Kris gen sipriz pou ou zanmi m. Wi, Kris gen sipriz pou ou. Pafwa ou kapab panse lavi a fini pou ou, men Bondye li menm li di w lavi a kontini. Nou sonje jèn mesye yo, Danyèl, Chadrak, Abèdnego. Nou chonje lè wa Nebikadneza li te fè revelasyon nan Babilòn. Li te rele kaldeveyen, li te rele prèt yo, li te rele majisyen yo, e menm divinò yo li te rele. Pèsòn nan mesye sa yo pa t kapab esplike wa revelasyon ki sa l fè a, ki sa l vle di. Ebyen, wa a te santi l fache, li move. Wa a kòmanse pase lòd pou yo mare tout moun ki gen sajès nan Babilòn, pou yo kòmanse kraze yo, touye yo. Ebyen, se sèl sèvitè Bondye yo, Danyèl, Chadrak, Abèdnego, ki te gen yon Bondye yo te fè konfyans, ki te desann yo sou jenou, yo te di wa a, èske wa a kapab bay yon ti dèle pou yo bay rakonte wa a ki revelasyon l te fè a? Malgre mesye yo te reyini sou yon tè etranjè, yo te rete soude. Pa wè ou sou tè Chili, ou nan peyi Chili, ou nan peyi Brezil, ou toupatou ayè nan mond lan ou kite lakay ou. Pou konnen zye Bondye pa sou ou, toujou kenbe Bondye, toujou kenbe rete fikse, toujou rete konekte pa lapriyè, toujou ap rele Bondye. Lè yon bagay pral rive nan yon peyi, pwoblèm papye a, Bondye konnen w gen pwoblèm papye a. Bondye konnen w gen pwoblèm travay la. Bondye konnen w gen pwoblèm ou pa ka peye kay la. Bondye konnen w gen pwoblèm pitit la. Pa dekouraje, pa di w ap kite wout la pou w al fè yon bagay ki pa bon. Lè delivrans ou an prèt pou l rive, fè Bondye konfyans. L ap rele w. Kris renmen w. Kris gen sipriz pou ou zanmi m. Kris gen sipriz pou ou. Wi, Jewova El Shalom, Dye Toupisan, Dye Alfa e Lomega, Bondye David la, Bondye Chadrak la, Bondye Mechak, Abednego a, Lewa d'Izrayèl, Lewa d'Izrayèl, Dye, Bondye ki Bondye, ki gouvène tè a e syèl la, voye di w li renmen w, li apresye w, li gen lanmou, li gen mizèrikòd pou ou, l ap rele w, vin jwenn li, vin jwenn li sou wout la. Ou pa konnen jodi, ou pa konnen demen, ou pa konnen kilè l ap tounen. Ou pa konn kilè l ap tounen, ou pa konn kilè l ap rele w. Si l rele w kounye a, kisa w ap fè? Kisa w ap fè? Si l tounen kounye a menm nan aksyon, nan sikonstans ou ye a, kisa w ap fè? Ou pa konnen kilè vòlè ap antre lakay ou. Si w te konnen kilè vòlè a t ap antre lakay ou, ou t ap rete veye. Ou t ap rete swiv vòlè a jis ou te kapab mete men sou li. Men piske ou pa konnen kilè vòlè a ap vini lakay ou, se senpleman se rete ou rete, ou wè vòlè a antre lakay ou, vin dechèpiye w, vin pran tout sa ou genyen. Kris di pou m di w li renmen w. Kris apresye w. Kris ap rele w. Au son de la trompette, les morts en Christ va ressusciter. Epi moun ki vivan yo konsa tou yo gen pou yo monte anwo nan syèl la jwenn Mèt la. Si Kris retounen kounye a, nan ki pozisyon l ap jwenn nou? Se kesyon sa m ta renmen poze w. Nan ki pozisyon l ap jwenn nou? Èske w ap sove? Èske w ap sove pa lagras oubyen pa ki mwayen w ap sove? Jodi a m te pase pou m di w, m te pase wè w pou m di w, Kris fè apèl ansanm avè w, l ap rele w, li apresye w, li renmen w, li di w vin jwenn li. Pa dekouraje. Pa dekouraje sou wout la, nan moman difisil, nan tribilasyon, nan dezolasyon ke ou ye a. Pafwa lè ou gen yon bagay ke ou pa ka esplike Pyè, ou pa ka esplike Jak, ou pa ka esplike manman, ou pa ka esplike tonton l, desann sou jenou devan kabann ou, priye, rele Bondye, l ap tande ou. Gen bagay ou pa ka esplike m, ou pa ka di m, mwen pa kapab fè anyen pou ou, mwen pa ka soulaje ou, men Bondye li menm, l ap tande ou kanbyen menm, l ap rezoud pwoblèm nan pou ou. L ap jwenn solisyon pou tout bagay. Bondye se Bondye li ye. Sa m pa ka fè pou ou, sa frè a pa ka fè, sa tonton an pa ka fè, sa matant lan pa ka fè, Bondye li menm li kapab fè l pou ou. Li kapab fè l pou ou, alelouya, li kapab soulaje ou. Li kapab soulaje ou, l ap rele ou. Se poutèt sa, nou chonje istwa Neyemi, yon jèn pwofèt ki t ap lapriyè, L ap mande nouvèl frè l yo ki nan lavil Jerizalèm. Yo te di l frè l yo nan grangou, frè l yo nan tristès, frè l yo nan manje dan, yo pa ka manje. E l t ap mande nouvèl pou lavil Jerizalèm nan, yo te di l tout baryè lavil Jerizalèm yo fin kankannen, fin boule. Neyemi se yon sèvitè. Ki pwoblèm li genyen li menm? Li santi pwoblèm frè l yo se pwoblèm li, li desann sou jenou l, di, Seyè, eye pitye pou frè m yo, padon pou tout peche frè m yo fè ki mal kont ou, eye pitye pou lavil Jerizalèm nan. Ebyen, Senyè a te gen pitye pou lavil Jerizalèm, li te gen pitye pou frè Neyemi yo, pou sè Neyemi yo. Jodi an, se pa Neyemi, se sèvitè Nwèl, Bondye rele kòm entèsesè, kòm manm disiplin k ap rele l. Eye pitye de peyi Dayiti pou pèp ayisyen, pou kominote ayisyen ki nan peyi Chili, ki patwaye nan mond lan, ki imigre nan tout peyi, k ap pran imilyasyon. Men nou konn ou te di avèk Abraram, peyi nou pile ou va ban nou l kòm eritaj. Ke dans le nom de Jésus peyi nou ye a, malgre boulvès yo, malgre tribilasyon, malgre pwoblèm papye, pwoblèm travay yo, malgre imilyasyon yo pa pran nou pou moun, sa k ap pase lakay yo wè nou yo, nou gen konfyans ke nan Bondye, ke fò nou pase tribilasyon yo avan pou n jwenn chemen an. Si nou pa pase tribilasyon, nou pa sou bon wout la, nou pa sou bon chemen an. N ap di Bondye mèsi. Mwen salye nou. N ap tounen touswit pou nou pote yon ti videyo pou nou. Ou menm ki renmen travay sèvitè Bondye la fè a, silvouplè, n ap mande w ede n pataje videyo a, ede n pataje l ansanm avèk zanmi, frè, pwochen w ki bò kote w, like epi kòmante. Si w renmen travay, si w renmen ede nou avanse pi devan, pou n kapab plis kontinye fè travay sa, pou plis moun jwenn travay se pawòl Bondye a, pou l kapab mache patwaye nan mond lan. Mwen salye w, n ap retounen pou yon lòt fwa. Mwen renmen w nan Jezi, se te sèvitè Bondye a, sèvitè Nwèl, mwen salye w dans le nom de Jésus.